M antre anndan, m benyen. M santi kò m kraze. M santi san m cho. Hello, hello guys! Kòman nou ye? Sa se La Reine Gigi ki vini avèk yon video pou nou. Anvan nou kòmanse video an, m pral bwè yon ti dlo. Alright, ok. M konnen nou pral di, La Reine Gigi kote w te ye, ou pa janm poste bagay sa yo, sa ka fè 1 an, 1 an depi m poste. I know. Sa se la reine. Ou konnen fò m fè nou ri. La reine. La reine. Fò fè r. La reine Gigi ki vini avèk yon nouvo video pou nou. Ok? M pral avanse chèz lan. I know, I know. Nou ekri m sou Instagram. Nou ekri m sou Facebook. Nou ekri m everywhere. Ap di m, ap mande m ki kote m ye, apa m pa janm poste, bagay sa yo. Guys, make sure nou gen dlo nou. Paske nou pral fè yon ti pale. M ap try pou m pa fè li twò long. Paske, like, guys, guys, guys. So, kote m te ye, poukisa m pa janm poste, m tann 1 an pou m poste, bla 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 bla, da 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 da. Ou konnen fò m fè nou ri. So guys, jis lavi, m t ap travay di, m ap travay nan nwit, nou konnen akoz de pandemic lan ki rele COVID, k ap pase kounya la, m t ap travay nan nwit, timoun mwen yo, marasa yo, m fè lekòl avè yo lakay lan, sa vle di virtual school, anpil moun ka fè sa lakay yo avèk timoun yo. Li rele virtual school. So, li te vrèman difisil pou mwen. Nou te gen pou nou move, nou move, nou kite Orlando, nou rete nan yon zòn ki rele Kissimmee kounya. Imajine w m ap travay nan nwit, nou gen pou nou move, m ap fè e-learning avèk timoun yo, kòmsi se mwen ki pwofesè timoun yo. Lekòl lan menm, like, it's like mwen menm ki fè tout bagay pou timoun yo, actually. Mwen menm ki fè tout bagay pou yo. Imajine w ki gen 2 zan, she requires attention, you understand? So, men m te vin yon ti jan plen, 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 plen. Epi tou telefòn nan m te konn itilize an pou m fè video, li vin ap ban m pwoblèm, li pa vle pran chaj, yon iPhone 6S Plus li te ye. Li vin pa vle pran chaj, li pa vle, lè m ap rekòde yon video, li etenn nan men m. It was just anpil bagay, tankou. Alright guys, mwen tounen. Se mari m ki t ap frape pòt lan. Baby, say hi. Hello guys. Baby, they can't see you. Say hi. Hi. So yeah guys, jan m t ap di nou, COVID vin vini. Baby, w ap fè m dekontwole, ou wè sa m ap di w la? Yeah, so COVID, 2020, COVID happened. So, timoun yo t ap fè virtual school, m t ap travay lannwit, epi tou, yeah, nou gen pou nou move, m ap fè devwa avèk timoun yo, telefòn mwen, telefòn nan te vin ap ban m pwoblèm, laptop lan, m konn ed sou li an. Se laptop sa m konn itilize pou m ed video yo. Li vin pa travay. Yo, lè m di w, m vin dekouraje. Epi tou m vin gen yon iPhone 11 Pro Max. M pa gen space ladan. Tèlman m fè foto timoun yo, m fè foto m, foto mari m, bagay sa yo. M pa gen space pou m fè video. So, m vin chwazi, m di, you know what? M te kòmanse YouTube pou yon bagay, for a reason, m pa ka kite tout bagay sa yo rive m epi tou m jis stop YouTube. So, m vin di konsa, ou konnen sa m ap fè? M ap jis achte yon kamera. Kounye a la m gen yon kamera, wè kijan figi a byen fre. M gen yon kamera, yon ring light. Kamera se yon Canon EOS M5. M pa menm konnen menm. I don't even know. But, I think it's a Canon. M ap try pou m mete link lan down pou nou wè. So yeah, let me slow down pou m ka ban nou plis detay. So, telefòn nan te vin p ap travay. Timoun yo ap fè e-learning, m ap travay lannwit, 12 hours. Li vrèman difisil. So, lè m sot travay, demen maten, m jis kouche pou 2 zè, 3 zè tan, epi tou, m fè e-learning avèk timoun yo. So, m pa t vrèman gen yon tan estab pou m ka fè li. Epi tou, telefòn nan te vin ban m pwoblèm. So, nan oktòb 2020, m ap travay lannwit, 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 every day. M konn travay 6 jou, 7 jou, bagay sa yo. Ou konnen gen de moun ki gen COVID, yo p ap janm di w, "Hey, I have COVID," bagay sa yo. Yo p ap di w sa. Vrèman vre, mask lan, li la pou l pwoteje nou, men li pa pwoteje nou 100%. So, ap still gen kèk, you know, germs k ap soti nan mask lan ki ka affect you. So, October 2020, m vin gen COVID, right? M ap travay lannwit. Pou mwen, lè m vin gen sentòm yo, like, e pa kòmsi m te gen tout sentòm yo te di ke yon moun ki gen COVID ka genyen. Premye sentòm m te genyen se gòj grate. M panse, paske m fè alèji avèk anana, m di konsa, oh, genlè se anana ki fè m sa, oubyen se yon bagay m te manje ke m pa konnen, m fè alèji avèk li. Vrèman vre, jou sa, m te pran yon smoothie nan Wawa, men m di konsa, yo ka mete yon bagay ladan ki fè m alèji ke m pa konnen, whatever. So, m di mari m konsa, m pa santi m byen, gòj m ap grate m, m pa konn sa k ap pase m, premye fwa m gen yon gòj grate konsa, right? So, li di konsa, ah, baby, ou pa gen anyen, li jis gen kèk bagay ou te bwè ki fè w sa. Ok, yeah, petèt sa, se vre, petèt sa. Men m santi, like, bò 9 è yo di swa, m santi kò m kraze, kò m kraze, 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 kraze. Like, menm pou, m pa konnen kijan w di sa an kreyòl, like, lungs mwen, paske m se yon moun ki fè asthma, presyon, m kwè se konsa yo di l an kreyòl, poumon m fè m mal anpil, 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 anpil. Kounya la, m pa ka pran souf mwen byen, m anlè, bagay sa yo. Men m di konsa, anyways, m fè spò, genlè se paske yè m te fè spò, kò m fè mal, ou konnen m pa repoze, m annik fè, m te annik lage travay, fè devwa ak timoun yo, al fè spò, al travay. M di genlè se sa k fè kò m kraze an. Kounya la, m wè kòmsi, like, gòj m ap grate m, m kòmanse kòmsi santi yon las nan gòj m. M di, las menm? M di, kòman fè m gen yon rim, yon flèm? M di, kòman fè m gen flèm sa nan gòj mwen? Like, m jis pa konprann sa k ap pase an. M rele mari m di, baby, ou pa panse se COVID li ye? Li di, non cheri, se pa COVID. Se pa COVID, ou pa ka gen COVID, ou pa gen li. Mari m toujou, like, li pa janm renmen pou m stress. Ou konprann? Li pa janm vle pou m stress, like, si l wè m ap panike pou yon bagay oubyen m stress out, li di, baby, sa w gen, ou pa gen anyen, dadadada. N ap rezoud sa, dadadada, l ap pale. Kounya m di, ok. Kounya m ale, m lage travay, m kwè m lage travay a 4 è di maten. M te sipoze al fè spò, m pa ale, m jis ale lakay. Kounya la, lè m rive, jan m antre lakay lan, avèk rad m te travay. Paske ou konnen m gen timoun, m gen mari m, m pa vle pou yo, kòmsi si m gen yon jèm sou rad lan, pou yo genyen li, pou yo kontamine, pou m kontamine kay lan. So, depi devan pòt kay lan, m tou retire rad mwen, epi tou m flite, kòmsi, m flite tout bagay. Epi tou, m mete l nan yon sachè, epi tou gen yon klozèt devan pòt lan, kòmsi lè w antre lakay lan, devan pòt, ok, lè w antre lakay lan, devan pòt lan gen yon klozèt, m tou mete, m voye rad lan ladan. Epi tou lè m gen pou m lave, m jis pran sachè, m flite sachè ankò. Epi tou, m lave li, bagay sa yo. M antre anndan, m benyen, m santi kò m kraze, m santi san m cho. Andemen maten, well, li te gentan maten. Pou m fè lekòl avèk timoun yo, timoun yo sipoze leve a 8 è edmi. M pa ka leve. Kò m kraze, m gentan al travay. Kò m kraze, m konn leve timoun yo a 7 è, fè breakfast pou yo, m pa ka leve. Kounye a la, m rele mari m di konsa, baby, m pa santi m byen non, m pa konn sa k ap pase m. Sa w panse k ap pase m paske menm mwen menm m pa konprann mwen. Li di, baby, ou konnen w ap travay lannuit, ou pa dòmi, lè w sot travay, ou fè devwa avèk timoun yo, petèt sa ki koz sa. M di ok. So, timoun yo pa ale lekòl paske m pa ka leve, kò m kraze, m santi m, m pa santi m mwen menm. Kounye a la pita, m fè manje pou yo, m fè yo manje deyò, bagay sa, m di yo pa vin nan chanm nan paske m poko te konnen sa k pase m, poukisa m santi m konsa. So, pou m jis pran prekosyon, sa, pa vini nan chanm nan. Vini. Mari m di konsa, si m ap ka al travay. M di, m ap eseye paske ou sa, m ap eseye ale pou m wè kijan m ap ye, si m pa santi m byen, m ap vin lakay lan. Pandan m nan travay lan, kò m kraze, m kanpe, m santi tèt an m ap vire, kòmsi m pa santi m nòmal, m santi zòrèy mwen plen, like, kòmsi yon moun ki te anba dlo, tèt mwen lou, lestomak mwen kòmsi se yon, kòman di sa, kòmsi se yon, kòman yo rele sa, elephant? On gwo bagay ki chita sou lestomak mwen. M pa santi m byen menm. M rele mari m di mari m sa. Kounye a la, mari m di konsa, enben baby, si w santi w pa ka travay, vini. M di non, m gentan la. Fò m fè tout tan m nan nan travay, nan travay. M di konsa, fò m fè at least 8 èdtan, epi tou pou m vini. Kounye a la, m vin lakay lan, tèt m ap vire, m pa santi m byen, bagay sa yo. Kounye a la, lè m vin lakay lan, m fè menm bagay lan, retire rad, spray, mete l nan sachè, mete l nan klozèt lan, al benyen, tadadada, kouche. Pandan m kouche an, paske mari m toujou mete pafen sou li lè l kouche. M pa ka pran sant pafen an. M di, baby, m pa ka pran sant ou. Li di, kòman w pa ka pran sant mwen? M di, baby, m pa ka pran sant ou. Li di, enben sa w ap di la? M di, m pa ka pran sant pafen an. M di, m pa konprann sa k ap pase an. Kounye a m ale, m pran pafen an, m ap flite. M pran yon pafen, m ap flite tout bra m, m di, m pa ka pran sant anyen. Kounye a m ale sou telefòn nan, m di konsa, sa se yon siy pou COVID. Lè w pa ka pran sant anyen, sa vle di ou gen COVID. Baby, mari m di konsa, baby, ou pa gen okenn COVID, ou pa gen anyen. Pwoblèm ou bezwen bay tèt ou la, ou pa gen anyen. Baby, just kouche al dòmi. M rete m ap try pou m dòmi, kè m ap bat fò, kè m ap bat fò, kè m ap bat fò. Kounye a la, demen maten, m fè yon te pou m bwè. M pa ka pran gou te an. M te fè yon te jenjanm. M pa ka pran gou te an. I'm like, yo, what the? Kounye a la, m rele mari m di konsa, baby, m leve pou m fè devwa timoun yo, m fè te an pou m bwè, bagay sa yo, m pa ka pran gou te an. He's like, what you mean? M di konsa, baby, m pa ka pran gou te an. Kounye a la, li di konsa, baby, m pa kwè w gen COVID. M di, baby, sa se yon siy, lè w pa ka pran gou bouch ou, lè w pa ka pran sant. M di konsa, m pa konprann anyen. Kounye a la, li di, enben ou pral nan travay? M di konsa, wi, men apre travay, fò m al fè tès lan. Paske m pa vle kòmsi pou m genyen li, pou l vin pi grav sou mwen, epi tou, m la, m ap engage avèk moun. Kounye a la, jou sa, lè m sot travay, m fè devwa avèk timoun yo. Apre sa, devwa avèk yo, epi tou m mennen yo nan lekòl paske yo te gen yon bagay pou yo fè. Kounye a m mennen yo nan lekòl yo. M m al fè tès lan. Ah, nou panse m t ap ban nou tout ti zen an nan yon sèl videyo? Nou t ap ri m. Si nou vle konn rezilta tès COVID lan, sa k te pase, anpil lobèy, anpil bagay nèt, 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 ret branche pou pati 2. N ap lage pati 2 an byento. Pa bliye share, kòmante, like, abòne, share avèk fanmi w, zanmi w, sè w, kouzin ou, matant ou, manman w, tout moun nèt. Epi tou, si nou kontan ke La Reine Gigi back, please kite yon bèl ti kòmantè, mesaj pou mwen nan kòmant yo anba videyo sa, ok? Epi tou, Gigi ap fè nou repons. La Reine Gigi gang back. Fè m santi ke nou kontan. Moutre m lanmou sa nou konn ap ban m yo sou Instagram, Facebook, Twitter. Voye m tout, ban m tout lanmou sa yo sou kòmantè yo. Please, come on, come on, come on, come on. Fè sa rapid, ok guys? Ret branche pou pati 2 pou nou konnen kijan rezilta COVID lan te ye, sa k te pase, kijan, ah, m p ap menm fin pale menm. M ap kite sa pou dezyèm pati an. M ta swete nou gen yon bèl jounen, m ta swete ke nou te renmen ti videyo sa. I love you guys so much. Epi tou n ap wè pou pati 2 an. Love you guys. Like, comment and subscribe. Bye!